Bonsoir Renette. Bonsoir Staël, bonsoir avèk tout telespektatè k ap gade nou. Se yon plezi pou nou la aswè a. E di nou, nou konnen ke ou te fè premye konsè ou e Le Villa, ki te jou ki te 9 novanm lan, e jodi a nou wè w an konsè ankò Best Western. Di nou diferans lan e kòman ou kapab fè diferans. Bon, en fait, au niveau de préparation d'un spectacle, se toujou Renette avec beaucoup d'ambiance, que pour le 9, ke jodi a, ki reprezante dezyèm vant sinyati albòm nan. Gen youn aprè le 9 ki te dwe fèt premye desanm. Malerezman, avèk tout klima politik, ensekirite, m te santi ke moun yo p ap vini, m te repòte l pou jodi a. Donk, se nan optik sa, nou la jodi a, Best Western, pou n te ofri bèl spektak sa, ke moun yo enjoy, moun yo pa vle ale, donk se te yon plezi pou nou te la. E an nou di moun ki te la yo viv yon bon moman ke yo p ap bliye fasilman, tankou moun ki te la le 9. Malerezman, kantite moun ke nou toujou ap tann yo, paske pwogram yo grandyoz, nou ta renmen pataje avèk plis moun, yo pa janm vle vini, men ban m di nou se nou k pèdi, paske moun ki la yo menm yo enjoy, e mwen menm nou konnen ni l te mèt pou tèt mwen, m t ap danse, m t ap chante. Di nou aprè 8 an e vwala an 2018 ou lanse e albòm ou Ayiti pil sou pil. Di nou kisa ki te enspire w? Anfèt, se pa premye, dezyèm albòm mwen, albòm sa ye. Antre premye albòm nan ki se Yon jou ki te soti an 2010 e albòm sa ki se Ayiti pil sou pil ki soti an 2018, gen 2 dans l'intervalle ki, m toujou di, ki pèdi, gen yon pakèt pwoblèm, pwoblèm mizisyen, pwoblèm estidyo. Donk tout sa yo te fè nou pèdi 2 albòm. An 2013 e an 2015, m pèdi 2 albòm ki pratikman te fin anrejistre. Donk, n a imajine nou dekourajman, tan, enèji, lajan ki pase. E malgre tou, tout ekip lan reprann kouraj e yo di fò yo kontinye. E antretan, 2017, mwen te pati an Ewòp, m anrejistre albòm sa, yon pati isit, yon pati an Ayiti, ke mwen vin pote ba nou kounye a. Li pa t fasil ditou, men se toujou konsa, lè manje a fin kwit, se yon plezi pou w pote le manje pataje avèk lòt moun. Jodi a nou Best Western, e èske avanti la ap kanpe la? Èske nou p ap kontinye ansanm avèk Ayiti pil sou pil nan lòt andwa? Non, pa gen kanpe menm. Renette pa janm kanpe, menm ke moun yo dèfwa konn pa tande m, men Renette pa kanpe, e anplis sa m ka di ki ap plis ankouraje m a pa kanpe, genyen jounalis yo, medya yo ki vrèman pran travay la o serye, paske jan m renmen di l, se yon travay dedikasyon, se yon mesaj k ap pote, e m panse ki trè enpòtan, paske mizik altènativ yo, yo pale nou de istwa nou, yo pale nou de orijin yo, yo di nou men kisa sosyete nou te ye, men kisa nou wè, kisa ki pa bon, kisa n ta renmen chanje. Pa egzanp, youn nan mesaj mwen renmen, petèt li ka fwase de twa moun, m konnen pèp mwen, yo di w dòmi a jan, ou leve ak jan, ou konn kiyès ki pou jan. Pa egzanp, youn nan mizik ki ka deranje moun, men se sa yo aprann mwen, gade tèt mwen nan yon miwa pou m wè èske mwen byen. E gen yon psòm wi, 149, m kwè, li di Bondye, gade si m sou dwa chemen mennen m. Enben, mizik sa a, se apeprè konsa nan sosyete. Li di ou, kisa w te fè pou peyi a? Kisa w ap fè pou peyi a? Kisa w vle fè pou peyi a? Mwen menm, mwen reponn pou m di, mwen menm, ti sa m ka fè a, m fè l. Donk, m pa pote peche eta peyi m. M p ap pote peche eta peyi m paske se chante m konn chante, m bat m chante yon bon chante ki edike timoun yo nan tout konkou, w ka wè se Renette, se tout moun ki nan mizik altènativ yo. Mwen, se danse m konn danse, donk m mete lajwa nan kè moun, mwen fè l. Donk de sa yo pa nye sosyete a jiskaske yo fè m reprezante e fyè de peyi m, donk m ap kontinye fè l. Donk se sa albòm nan ye, se sa mizik mwen ye, se sa mizik mwen ap toujou ye, yon mizik edikasyonèl, yon mizik kote lè moun tande li, nenpòt timoun ou ka wè aswè a, timoun te anvayi la, echanj de kado, timoun yo amize yo e paran te anpè, paske yo mennen pitit yo yon kote yo konnen pa gon atis ki pral fè yon, kòman m ka di sa? De bal anlè. Donk, vwala, se, nou prefere sa. Nou prefere, kòm toujou gen de ekstrèm, m chwazi youn nan ekstrèm sa yo nan bò sa. Di nou, jodi a mwen wè w Best Western e ki pwochèn fwa moun ki pa t gen chans vin amize avèk ou yo, ki kote y ap gen pou yo vin achte albòm nan, byen si. Bon, pou le moman, ou byen di wi, pou yo vin achte albòm nan, paske lè w fin fè de vant sinyati osi kosto konsa, e piblik lan pa reponn jan ou espere l, li down ou ekonomikman palan. Donk, l ap pran yon tan anvan pou w lanse yon lòt mouvman ankò. Piblik, m p ap plenyen, m pa abitye plenyen, m pa renmen plenyen. Men m ap di w tou pou w konsyan ke gen de bagay ou dekouraje, e ou responsab, ou responsab lè yo mete yon lòt bagay ba ou ke w deranje avè l, paske sa w renmen an, ou pa ankouraje l. Fò w dakò sa. Sa w renmen, ou di w renmen an, ou pa pwouve ke w renmen l vrèman. Donk, li down jan atis sa yo. Mòd kategori atis sa yo, yo bouke. Yo bouke paske ou mande yo tèlman, yo ap ba ou, yo tèlman pa resevwa. Lè yo rete, yo di, bon, ekout, ann pran yon poz. E lè yo pran poz la, se moman sa w fè, m pa tande w, m pa tande w, li un peu bizarre paske donk, bon, nou p ap plenyen, jan nou renmen di l. Men ban m di, kote antretan ke n prepare yon lòt vant sinyati, paske gen deplasman tou antretan, nou ka jwenn li, albòm nan, Le Villate, li an vant Le Villate à Pétion-Ville, li en vente à la papeterie La Pléiade à Pont-Morin, li en vente à la boîte à musique Raoul Denis à Pétion-Ville, à la rue Clairvaux, li en vente aussi nan, sou rezo yo, li en vente lakay Stainless Makeup. Donk nou ka wè jan l trè prezan sou rezo yo. Stainless Makeup ap tann nou tout. E li sou rezo yo tou sou iTunes, Amazon, Spotify, plis 24 autres planètes, plateformes de vente. Donk, depi nou ouvri youn, tout mennen nou tout kote nou vle, iTunes, Amazon, Spotify. N ap jwenn li tout kote sa yo. E m bay pwen kote nou jwenn li vrèman an Ayiti pou le moman. Stainless se à Pétion-Ville. Boîte à musique, jan m sot di li, à la rue Clairvaux à Pétion-Ville aussi, Le Villate à Pétion-Ville, et Pont Morin à la papeterie La Pléiade. E n ap chache lòt pwen de vant ankò pou nou pote l pou nou. E pral gen anpil lòt aktivite, jisteman, otou de vant sinyati albòm sa a. L p ap rete, fò nou jwenn albòm nan, fò n tande l, paske mesaj la enpòtan. E n ap di w mèsi, Renette, paske w te aksepte reponn kesyon nou. E m espere se pa dènye fwa ke n ap genyen pou nou poze w kesyon yo. Non, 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 mwen toujou ouvè e ap tann e swaf reponn kesyon nou. Mèsi dèske nou te resevwa m e te la pou nou te ankouraje m. Nou pa t rete dèyè rezo ou je sais pas, nou te fè prezans nou chè pou Renette. Mèsi, m pote nou nan kè m. Mèsi, Renette.